Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ke ou pral gad videyo a. Kot ti mesye mwen yo? Ebyen jodi a ti mesye m yo, mwen pote yon solisyon pou nou. Ki solisyon ke li ye? Solisyon an rele jis li jou. Solisyon an rele nèg ki pa gen bann yo. Nèg ki pa gen andirans yo. Apati de jodi a, tout bagay fini. Aprè ki di pou yon nèg pral rive anfas yon fi, epi bonjou devan, epi rapid, 30 segonn, ou pa kapab. Pa gen bagay konsa, epi pou fanm nan di w, ah cheri vini, mete m sou sa, epi pa gen bagay konsa ankò ti mesye m yo. Pa genyen bagay konsa. Apati de jodi a, sa fini. Ou fin depanse lajan w, swadizan ou mennaj ou, fanm nan pou ki mande padon. Aprè li di w 30 segonn, pa gen bagay sa ankò. Jis li jou. Premyeman, avan tou ke m konpoze resèt la ansanm avè nou, m ap di nou abòne a chanèl la, fè kòmantè, pataje l, j'aime paj lan ok paske trè pwochènman paske m pa vini ke pou m fè videyo a dire twòp tan trè pwochènman ke mwen gen yon lòt videyo konsènan de sa e kòm sa a plis efikas plis efikas ki fè ke se li menm ke m deside fè avan aprè ke m ap eseye e fè lòt videyo a pou nou jis pou m retire nou nan pwoblèm sa ok paske nou konnen yon koup li mèt fwa ke ou pa ka satisfè mennaj ou kanmenm demen si Dye vle sa ka rive ba ou yon pwoblèm mennaj ou ka rive kite ou e pa sa ke nou ta swete. Daprè rechèch ke nou fè, nou eseye jwenn kèk ti esplikasyon de bagay sa, nèg ki pa gen bann yo, andirans yo. Ok? Paske mwen menm, mwen gen yon Afriken, mwen ni avèl anpil, nou konnen kisa Afriken ye, yo reprezante. Tout sa se, m pa konn kote nèg sa yo, m pa konn sa nèg sa yo genyen, depi w rive nan yon fi epi w toujou wè majorite nan moun toujou renmen wè fanm yo renmen afriken paske afriken yo ka ba yo sèvi madanm fanm yo sèvis anpil pou sa. Se pou sa mwen menm daprè relasyon ke mwen gen avè afriken an li te esplike m kèk dòz. Epi mwen menm mwen vin konpoze l ansanm avè nou jis pou nou kapab koup lan kapab rete soude. E se yon fi ki ta eseye tande videyo sa a, pa neglije. Nou konnen yon relasyon, yon relasyon nou konnen ki sa k dire se kenbe l, se dyalòg tou sa. Se yon moun ki ta eseye gade videyo an, pa bliye, jis pou nou kapab kenbe koup lan, kapab rete soude, esplike l ti videyo sa, voye l al tande tèl moun la. Yo sinon konpoze dòz lan pou li. Li trè senp. E nou konnen mesye m ap di nou, nou konnen ki sa k fè. Menm ke jodi an ke nou ta deside ba yon fi tout sa li bezwen, nou ba l avyon, nou bay machin, nou bay kay, nou bay tout bagay, epi pou nou pa ka satisfè li, l ap kite nou kanmenm. Si l pa kite nou, l ap twonpe nou. Men, se pa sa ke nou ta swete. Ebyen, jodi a, nou pote solisyon an pou nou. Ok ki solisyon ke li ye premyèman nou konn kòman sa rele sa rele jiròf jiròf nou konn kisa ke li reprezante nan domèn sante ok premyèman jiròf bon pou yon pakèt pakèt maladi. Premyeman, tankou si w gen enfeksyon, ou kapab itilize l. Si tout fwa ke moun gen movèz alèn, ou kapab pran yon ti grenn, pile l osinon kraze l, l ap pot solisyon an pou ou. E non sèlman jiròf, li bon pou domèn mistik anpil, tankou si tout fwa ke ou pèdi travay ou, osinon gen de bagay ou bezwen fè l ap ede w men fò w konn kòman ke pou fè l li ba w chans tou jiròf men fò w konn kòman ke pou fonksyone ansanm avè l mwen m pa pral pale w de bagay mistik malgre tout sa w pa konnen se mistik se maji ke li ye mwen menm mwen vin pale w de dòz. de bagay natirèl, m pap pale nou de bagay pwodui chimik. E avan tou mesye, e aprè ke nou ta fin tande videyo sa, e m ap di nou sispann itilize pwodui chimik. Pwodui chimik lan pa vrèman bon pou kò a. Malgre vrèman lè m te Ayiti, m pap ban nou manti, m te konn itilize kèk ti bagay pa rapò, mwen m se pa yon nèg ki janm kache. Depi w wè m gen yon pwoblèm, depi m gen zanmi m di, yo, sa k ap fèt la frero? Men tèl pwoblèm, yo, m pa ka ba mennaj mwen sèvis non, entèl bagay. Yo konn di m men sa pou m fè, men sa pou m fè. Pafwa m oblije m fè l. Pafwa, jis pou fè fi an plezi, ou oblije ou fè l. Men mesye, apati de jodi a, pa twò fè, pa fè sa, pa fè sa, li pap vrèman bon pou nou demen si Dye vle. Nèg k ap itilize magi a pou ou, nèg k ap itilize sòs pwa, wòch, konn achte konprime, malgre lè nou ke nou itilize l, kò a vin abitye avè l, pafwa gen de bagay ke li pap ka fè anyen, li pap kapab fè pou nou, l ap vin, kò a ap vin abitye ansanm avè l. Ebyen jodi a mesye, mwen pote yon solisyon pou nou, mwen pote yon remèd natirèl, natirèl, natirèl pou nou. Ok, e sa nou konnen kòman sa rele, sa rele siwo myèl. N ap wè myèl la ladan. E m pa ta swete nou se Ayiti ke nou ye, n ap itilize nenpòt siwo pafwa. Nou konn kòman moun yo konn fè siwo a, jis pou, paske se doz ke m ap konpoze pou nou, jis pou nou kapab, pou l kapab, doz la kapab efikas anpil. Ok, ebyen, avan tou ke nou pral pati avè videyo an e doz la pou nou, m ta swete pou nou pran tan nou, pran san nou pou nou gade l. Se yon ti bagay trè fasil. Li pa maji. Malgre tout sa ke nou poko, nou pa konnen, nou poko fè se maji ke li ye pou nou. Ebyen, la, nou pral terapi la. Ann swiv. Ok. Men m pa vini pou m pale anpil. Malgre, nan pwochen videyo, n a pale de lòt dòz. Ok. Premyeman, kisa n ap fè? Ok, m te deja gen dlo la. N ap pran ti dlo. Ti bagay trè fasil. N ap vide yon ti dlo. Nou pa bezwen vide anpil dlo. Jis pou jiwòf la ka yon ti jan fann, dilate nan dlo a. Premyeman, sa n ap fè? N ap pran 7 grenn jiwòf. N ap mete. N ap derape. Ede m kontwole paske m pa twò fò. Premyeman, m mete yonn, de, twa, kat, senk, sis, sèt. 7 grenn jiwòf. Aprè w mete l la, ou pral itilize siwo myèl la. Ok. La mwen debouche l. Ok. Bon, wi. Mwen menm nou deja konnen. Bouch mwen laj, m pa itilize ti kiyè. Si tout fwa nou jwenn kiyè karèt, yon ti kiyè nou itilize, nou pran yon kiyè. Ya, yon kiyè. Epi nou inik mete l nan dlo a, ti dlo a. N ap kraze l konsa. Ou brase, tankou w ap brase mayi, w ap brase lòt bagay pou kont. Mwen menm papa, m pa konn anyen. Ok, ou fin brase l, omwen, ban m wè, ou kapab kite l fè 20 a 25 minit. Pa kite l fè plis, 20 a 25 minit. Men si w gon match ou pral jwe rapid, ou prese, ou gon randevou, randevou a brèf, ou ka pran jiwòf la ou pile, yon ti jiwòf ou pile, men pa pran twòp paske nou konnen li vrèman efikas. Pran l, epi inik pile, nou mete l nan ti siwo myèl, epi sa w ap fè, pran ti dlo tou piti, osnon si w pa jwenn dlo nòmal epi ou itilize l. Epi men to a, pa itilize twòp non papa, paske m pa vle pou n al kraze moun yo, to a bande sitou ou konnen lè w vin prepare w gon match ou pral jwe, ou fin prepare, non sèlman ou vin prepare, epi ekip la pa vini, e ou pran gòl. Pwoblèm, pwoblèm nan depare. Ok, ebyen ti mesye m pa ta swete pou sa rive nou, ok. N ap pot solisyon, se solisyon nou te mande mwen pot solisyon pou nou, ok. La, mwen menm kòm mwen gon ti match m pral jwe tou, m pa ka kite l gate paske m gon brezilyèn ki pral vin kote m la papa. M pa ta vle fè bèk atè, mwen menm m ap itilize l. M ap tou prepare. M ap prepare pou match la. Paske mwen menm fò m fè gòl. Ok? La mwen menm kòm m pral jwe yon wòl, m ap bwè l mwen menm. Nou konnen kòman brezilyèn yo renmen. Renmen nèg ki gen bann. M pap kache nou, Brezilyen yo renmen nèg ki kapab. Se sa yo renmen Afriken, yo renmen lòt nasyon yo, paske mari yo pa ka ba yo anyen. Men mesye, atansyon, jou nou ta konnen yon Brezilyen ta kenbe nou lan madanm yo, l ap tiye nou wi. Paske nou konnen Brezilyen se yon ras ki ra, ki ras, m pa pale de rasis, yon ras ki jalou anpil, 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 anpil. Menm pale bonjou ta di madanm yo, yo gentan santi yo gen lòt pwoblèm. Ebyen mesye, trè senp. Malgre, e nan pwochen videyo, mwen, m pral pa m ap pale nou de yon lòt dòz, konpoze yon lòt dòz pou nou, ou kapab itilize si tout fwa ke ou pa lwen, ou pa ka itilize, ou ka pran yon ti boutèy, ou ka inik pran yon ti lay, yon ti kleren, yon ti, bon, m ap gentan esplike nou nan pwochen videyo a, m ap esplike nou lòt dòz la, men sa vrèman efikas, ok. Si tout fwa ke ou prese, ou kapab pran ti pwav la, ou pile l, epi ou mete l nan ti, ou pran ti siwo myèl, ou vide ladan, epi ou brase l, epi tout bagay fini, mete w a. Mwen vre te di w, ou pral di ki lòt bonjou, ki lòt epi rapid, ou kitan poko menm rive non, ou kitan santi w, ou kitan bon. Pa gen bagay konsa ankò, ok. Solisyon an, men li. Premyèman, itilize. Ou pran ti dlo, ou pran jiwòf, ou pran siwo myèl la, ok? Epi trè senp, ok? Orevwa, e m ap di nou pa bliye pataje, abone, like paj lan, fè kòmantè, ok? Bye bye!